Pouse Sabrina, pouse. Madanm ou pete twòp. An nò pouri. Wè, wè, wè. Simona, kote Sabrina? Al di konsa menm jwenn yon papa pou pitit li a. Sabrina pa la non papa, li te gen tranche, manman m t al lage l kay yon veterinè. Ala frekan mesye, ala frekan. Menm si m konnen Sabrina pa bon vre, men kòman manman w al lage l kay yon veterinè a? Sabrina yon bèt li ye? Mwen m pa konnen non papa. Ale sou twazyèm gran ri a, nan klinik kote yo konn bay ti kabrit yo vaksen an, e la w ap jwenn Sabrina. Vwazin, bon pitit ou a pa kouche olye w ale pou al pran swen l epi w vin lakay mwen. A vwazin, Sabrina gen plizyè doktè ki ap pran swen l. Mwen m la m vin lakay ou se pou w ka pran swen m tou. Men vwazin, kòman sa se fè chak lè w bezwen pran swen se lakay mwen w vini, mari w pa konn pran swen w? A, li pran swen, men ti swen l ban mwen an pa sifi, li pa ka rive nan pwolongasyon. Doktè, kòman w wè pitit fi m nan ye la, li gentan fin akouche? Dezole mesye, ou genlè twonpe w etablisman, paske isi a se yon klinik veterinè, se bèt nou bay swen. Wè, wè, wè. Antouka mwen m pa konnen, se talè a m antre lakay la, epi pitit fi m nan di m se la manman Sabrina mennen l fin fè akouchman. A bon, eskize mwen mesye, ou se mari dam fou ki te vin mennen pitit li a fè akouchman isi a? Anm, dezole pou deranjman. Demwazèl la ni nan sal akouchman toujou wi, depi maten m wè se pete l ap pete pete isi a sèlman, men l pa janm fè timoun non. Nou tèlman pa konpetan. Al chèche yon sizo avèk yon gwo egwi ban mwen, epi mennen m nan sal operasyon byen rapid m ap jere sa. Sa k gen isi? Mezanmi olye Sabrina akouche se grennen l ap grennen pete nan lopital moun yo. Di moun yo kisa pou yo fè non pou yo ka retire timoun nan anndan vant Sabrina. Ti pitit la ap soufri wi. Epi pa bliye pataje video a met dife nan kòmantè a pou n ka jwenn rès.